minis ki gen asanble yo pa gen nan volonte Bondye. Gen minis ki gen asanble menm si w te mèt wè gen 10,000 moun ladan l, se la nan mond envizib l ale, l al pran pren pou li vin mete dyab anndan legliz la pou rale moun. Se pa nan Bondye mirak la fè yo soti vre. Moun sa yo, Bondye di, li menm, li pral vin pou li leve kont moun sa yo. Li pral vin aji kont moun sa yo, kont minis yo. Minis yo kounye a, gen moun ou wè ki gen gwo legliz, se pa jenou l ki bay legliz la non. Se pa revelasyon ki bay legliz la, e pa apèl nan ministè a ki akonpanye ak moun yo non. Men l al chache rantre lakay, l ale lakay mason. Kounye a, l al fè yo moute bagay pou li, vin moute chè a pou li, vin antere bagay, antrake bagay vye maji, vin antere legliz la. Lè w wè legliz la, papa, plen moun, lè w konnen se Lespri Bondye ki la, se Satan ki la. Lè w konnen se Lespri Bondye ki la, enben se ajans Lisifè ki la. Lè w wè minis lan kanpe, li mete gwo vès li sou li, papa, ou wè li bay, fò ou ta di se onksyon li genyen, an verite dyab la k ap itilize l. Enben, moun sa yo Bondye pral vini pou yo, jijman an prè pou yo. Pitit wa yo se pitit pastè yo ki fè sa yo vle. Tande, pitit an tèt yo ki fè sa yo vle. Hein? Pitit pastè yo fè sa yo vle, yo kouche fanm yo vle, hein, yo vòlò jan yo vle, yo touye moun jan yo vle. Bondye pral vini pou yo. Bondye pral vini, jou jijman an deja rive pou pitit wa sa yo. Li pa mansyone non wa sa ta vle fè kwè. Li pa mansyone non wa yo non. Sa ta vle fè kwè Wa a te ankò mini minis mini Letènèl fè wa a anpil repwòch kòm fason yo abiye, jan yo ouvè peyi yo jan yo ouvè peyi ya bay etranje. Ou tande fason yo abiye yo. Gen madan pastè ki pa mete jipay anba jenou. A ou wè fidèl la, yo di fidèl la abiye pwòp. Yo di fidèl la se pou wòb ay kouvri pyè. Men madan pastè a li menm depi jip la laj li pap mete. Depi wòb la long li pap mete. Jezi pral vini. Mezanmi Bondye, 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 Bondye nou wè. Tout sa wap fè, Bondye gon nòt lap make l tande. Bondye gon nòt, ou wè make yon chita la Bondye make pou ou tande. Bondye make pou mwen pandan m kanpe la. Bondye make pou ou pandan w chita la. Bondye make pou ou. Ou tande? Y ap di w kòman pou w abiye men yo menm yo abiye jan yo vle. Y ap di piga timoun pa w la mete pantalon djin pou l ay legliz. E pa vre? E kinayo a kisa y ye? Ak djin. Yo di piga pa w la mete mayo pou l ay legliz. E mayo a sa y mete sou li? Mayo. Bondye pral vin jije wa sa yo. Ou tande? Bondye pral vin jije yo nan fason yo abiye, jan yo ouvè peyi a bay etranje. Tankou wè maten an la menm lè jou a m ap gade yon apòt ki envite 2, ki envite yon pakèt wongan nan yon ministè li genyen. M wè li jwenn anpil repwòch anba tiktok la. Li jwenn anpil repwòch, anpil repwòch. Pou w wè kòman yo nèg yo mete yo fò di se pè. Enpi yo parèt yo chita. Bon, lè w envite yon bann masonlòj pou y al yon legliz san se pa Bondye ki rele yo, sa w rele yo pou y al fè? San se pa Bondye ki gen apèl yo. E nèg yo rive, nèg yo chita fò nou konnen se Monsenyè. Humm anpil moun di konsa genlè mesye a se apòt sa li gon randevou avè yo genlè se nan man li pran pren an nan men yo li pran pren an li voye envite yo pou moun pa konnen sa yo di a pa mal paske moun nan epa li ki diw li vle asèpte Jezi si moun nan diw li vle asèpte Jezi lap vini pou li depouye e se pa vye ti mason non papa gwo mason yo abiye an blan yo mete manto a yo sou yo. Mete bonèt yo, y ay chita legliz la. Ebyen, la nou wè nan leson an, leson an yo louvri ministè a bay etranje. Ki jan de etranje yo louvri ministè a bay? Se moun ki pa konn Bondye yo tande. Ou tande? Ou wè ministè a, nou pa ka konfye nenpòt moun ministè a. Gen moun jodi a la moun nan konvèti, e pa vre? Depi moun nan gen lajan, moun ki gen kapasite, ki ka fè lèkti a, yo mete l anba, epi pou yo bay moun ki gen lajan an fè lèkti a. Bondye pral vini pou moun magouyè sa yo. Bondye pral vini pou pastè magouyè sa yo. Lajan an, se Bondye di li vini. Li vini pou li vin ban nou lavi, li pa vini ban nou lavi pou lajan. Li pa vin ban nou sali a pou lajan. Li pa vin preche nou levanjil la pou lajan. Li pa vin koule sanl sou le bwa di kalvè pou lajan. Men li vini pou li ban nou lavi gratis. Men poukisa pou moun ki ka fè lèkti a, moun Bondye chwazi, moun Bondye vle, jounen jodi a la, ou wè yo rasanble, gen kote nan premye mwa sa ou rive, pastè a ki adore, pastè a ki fè lèkti, pastè a ki fè tout bagay. Men e lòt moun yo ki gen basen gras anndan yo a, ki gen talan anndan yo a, yo pa kapab? Bondye pral vin pou ou. Paske se sa leson an di. Bondye pral vin pou jijman pa yo a pi pre. Jijman pa magouyè sa yo pi pre. Valè moun Bondye bay gras. Bon gen moun ou pa mete fè ouvèti a, ou pa mete fè adorasyon an. Depi nan dòmi Bondye gentan bay kantik wi. Pou l oryante moun wi. Epi ou kanpe kòm yon gwo magouyè epi wap fè tout afè w pou kò w. Bondye pral vini pou ou paske labib di lè nou tout nou reyini ansanm nou tout a gon pawòl a di ou wè pandan ou chita la maten an la e pa sèl mwen ki gen dwa de pale ou gen pawòl pou di. Labib sak fè wè gen anpil moun ki egare lè ou di yo bagay yo ri yo wi wi papa wi papa yo pa kay nan labib je yo pete yo pa konn vèsè yo e sak fè lè yap ba yo lè yap ba yo bagay yo pap di yo kote pou yale pase je yo pete men leson an maten an li plis ap vini pou chèf antèt yo. Ak pitit yo, ak madanm yo. Si yo pa fè madanm yo abiye byen, epi yo vle pou fiyèl abiye byen, Bondye pral vini pou ou. Ou pa fè pitit ou abiye byen, pita pastè pap mete vès, men ou paw la yo baw obligaw pou li ta vin legliz la avè vès. Èske Bondye pa deja nan wout pou yo la? Hein? Èske Bondye pa nan wout pou vin jije yo? Labib di Matye, nan liv Matye a, li di ke avan ke pou w ay retire ti pay ki nan je frè w la, retire bout bwa ki nan je w la. Ou pa wè ou menm ki gon ti pay nan je w, moun nan pa wè bout bwa k ap pete je l la, epi se ti pay pa w la li wè. Epi ti pay pa w la pa gen, li pa menm ba w pwoblèm non, men li ba w pwoblèm ak ti pay pa w la, epi bout bwa pay la prèske pete je l. Maten an, se sa nou jwenn. Li di, Letènèl te fè wa a anpil repwòch kòm fason yo abiye, jan yo ouvè peyi a bay etranje, an patikilye Asiri, kote yo adopte vye mès, vye kilti, yo sèvi yo. Hein? Gen legliz, ou tande, gen legliz, dèske moun nan gen lajan, e pa mele li moute chè a ke fo zong li. Yo livwe ministè a. Se sa leson an di la wi. Yo livwe ministè a. Yo louvri ministè a, yo bay lòt vye moun rantre fè sèvis ladan kilti yo sèvi yo sèvi yo. Gen moun, gen predikatè ou wè ki moute chè a ki preche, yè nan aswè li te gentan dòm ak on fanm. Gen dyak, gen moun ou wè ou mete bò kote w, ou mete l pou maladjè, pou l fè maladjè, pou l fè dedikas pou ou, men li pa moun ki ka sèvi Bondye. Pou ou, ou mete l kòm yon maladjè pou ou, men l ap pral peri ansanm avè w. Paske gen moun yo mete legliz, gen moun pastè a mete bò kote, li mete l kòm yon maladjè, yon bwa dwat. Li mete l kòm yon bwa dwat, kòm yon bwat sekrè right. Ayè lè w konnen w gon bwat sekrè, detanzantan w lage yon monnen ladan, li pa janm chèch. Men se pa konsa Bondye vle l. Bondye vle l selon li menm. Valè moun ki gen apèl Bondye k ap soufri nan ministè gwo yo pa vle ba yo pase. Hein? Valè moun ki kenbe fidelite yo ak Bondye, yo pwoche nan lapriyè devan Bondye, Bondye. yo, pitit wa yo pa vle ba yo pase, pitit yo pa nan kondisyon, se pitit yo k ap fè travay la. Hein? Pitit pastè a pa nan kondisyon, pitit pastè a, i nan mete fo cheve, i nan mete fo zong, i nan mete tout vye debri sou li, kiyès ki sou chè, paske se pitit pastè. Hum? Paske se mèt joumou an i ye, sa i fè l ap goute kote tèt, malgre i pa kapab. Malgre i pa gen dan. Malgre i pa gen dan pou i manje moso joumou an, men l ap goute kote tèt kanmenm. Yo retire yon moun ki gen kapasite sou yon chèz pou yo bon timoun ki pa ka menm fè yon lekti chita sou li. Ki bagay derespektan k ap fèt nan tanp Bondye a konsa? Hein? Mezanmi, nou sispann fè bagay derespektan nan tanp Bondye. Tanp Bondye a pa mande tout bagay derespektan sa yo. Jodi ou wè moun nan te mete w chita nan yon chèz, demen si Dye vle li ka retire w jan li vle. Hein? Yo twoke chèz yo, yo twoke levanjil la. Sè Rose chante yon chante, yo twoke levanjil la. Levanjil kounye a pa fèt selon le Sentespri, li fèt selon moun pa. Si w se moun pa w ap rete men si w pa moun pa banm la blanch. Si w pa ka nan kòkòday, ou p ap rete. Eske se sa liv la maten an di nou? Si w pa ka fè tout sa pastè a vle w fè, ou pa ladan. Eske se sa leson an di nou maten an? Se pa sa Sentespri vle non, sa pastè a vle. Non, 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 Letènèl fache. Li, ou tande l di li fache kont minis yo. Minis yo pa pran responsablite yo. Minis yo pa ale sou jenou yo pou yo wè moun ki gen Bondye nan lavi, moun k ap fè efò nan lavi. Malgre Bondye ba yo revelasyon de moun ki ka kenbe mikwo a pou fè yon adorasyon, moun sa yo pase l anba, yo di moun sa pran ministè a nan men yo. Malgre Bondye di yon moun ki ka pote yon mesaj, ki ka bay, ki ka fè yon lekti, men moun ka fè efò, humm, se pa vwa Bondye ki pale, vwa satan ki pale, Bondye pral vini pou minis sa yo, fo minis sa yo, minis raketè sa yo, Bondye pral vin jije yo. Bondye pa nan rakèt. Depi ou wè w ap fè yon travay pou Bondye ou nan rakèt ladan, anben ou mouri ou pou kò tere w ak yon sèkèy anba bra w w ap mache. Nan pwovèb ki di konsa lè yon fanm ap pran, lè yon nonm ap pran fanm moun, l ap mache ak sèkèy anba bra l, e pa vre? Enben yon pastè tou ki pa pran responsablite, yon minis, paske leson an di li pa p lonmen non yo, pou yo pa dekouvri si se pastè li pale avè yo, di minis. Paske gen bagay Bondye ap di, li p ap dechifre w, li p ap di w men se ou, paske lè li te di, pami nou la gen youn ki pral trayi m, li pa t janm di se Jida. Men Jida li menm li te gentan ap di, mwen mèt, mwen mèt. Enben se sa k fè Bondye pa mansyone, li pa di se pastè non, li di minis. Yo menm ki konnen yo gen non minis lan, y a ranje chita. E pa tout bagay Bondye di, li deklare pou minis yo, pou li lonmen non yo. Men minis yo papa ki devan an pè. Gen pèp kap soufri, gen pèp kap kriye, minis la pezey, minis la fouley, minis la pran chay li mete sou tèt li, minis la pran kwa li mete li plante sou kway. Hein? Legliz ta libere wi. Yo gen move tèt. Tèt la son wòch. Tèt la pa gen kè. Tèt la pa gen kè moun genyen. Men legliz tap gran jounen jodi a legliz tap libere. Men legliz pa ka libere. Pitit legliz la nan pasay jis kon map pale avèw la li poko ka fèt. Jis kon map pale avèw la gen legliz se nan pasay li ye. Se nan janm manmanl li ye li poko delivre. Paske pastè a ki sou tèt li a poko pran konsyans. Gen moun ki ta delivre Jezi siyen delivrans pou li deja men pastè a bloke delivrans sa yo. Nou chak ki la Bondye siyen delivrans pou nou deja. Se moun ki nan tèt nou an, se moun ki bare nou an, se moun ki anpeche nou wè Bondye a, se moun kap bare nou wè Bondye a, se li ki bloke delivrans lan, se li ki wap soufri a. Jounen jodi a si w ka chita la maten an, ou pa ka patisipe nan sent sèn fò w oblije. Fò w oblije, paske kote nap mache la kounye a la, si se chak 2 mwa yo bay li, se chak 2 mwa nap pran, se pa vre? Si yo pa bay li menm, nap reziye nou, men sak mete nou la a, Bondye wè sak mete nou la a. E se e pastè Audric di yon bagay, se pou tout moun ki te bay pawòl sou mwen pou yo te pran chèz la, se pou yo sot tonbe sou chèz la. E se pou yo sot tonbe sou kou pou kou yo kase. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Paske gen. mechan anndan legliz, mesye. Gen twòp moun k ap soufri anndan legliz. Si w pa te pè moun, ou ta moute sou rezo sosyo, ou ta pale de fwa yo. Ou ta pale kisa moun ap pase. Men, Jezi li menm li wè kisa n ap pase. Mwen sèlman, m p ap vire je m gade dèyè. Kantik la di, Pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chache m, pou sa bay mwen lajwa. Pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chache m, pou sa bay mwen lajwa. On sèl bagay n ap tann. N ap tann lè Jezi vin chache nou, sa pou l ban nou? Pou l ban nou lajwa. Jounen jodi a, m pa konn kisa w ap panse, m pa konn si w ap panse menm jan ansanm avè m. M konn rete gen bagay m ap panse, se pa la pou m te ye. Men mechan, asasen, kriminèl ak bib anndan legliz, yo bloke m, yo bare m. Yo bloke m, yo bare m, yo mete m an reta. Se pa la pou m te ye. Ou menm se pa la pou w te ye. Men Bondye pral vin avèk kouto digo l nan men l. Li pral vin koupe, li pral pase kouto digo l sou latè. Li pral pase kouto l anndan legliz. Tout gwo tèt devan yo, Letènèl pral koupe, li pral di, bay pitit mwen an pase, bay pitit mwen an pase. Si li pa